mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote pral fè nou tande Mendel Toulimen ki vin kase mete nan lavi Patricia Latour pou moun Pòdepè, ke l t ap joure lèd e li tou pale pou Blondedy, e gen moun ki menm di Mendel kase mete nan lavi Patricia pou Queenie Rachou tou, paske tout moun sa yo dwe jwenn jistis yo avèk Patoutou. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kab salye tout abone m yo an jeneral, mwen renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye m fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou m ap travay, se nou k pou toujou ankouraje m pou m kapab toujou motive pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade m ou poko abone, m ap mande w fè sa kounya paske ou p ap regrèt. Klike sou bouton wouj lan pou w abone, klike sou ti klòch la pou w resevwa tout videyo. Tchaw a la pwochèn bizou. Kounya la Patricienne jodi an se Libera nou konn antèman an mwen menm kòm mwen menm map mwen gon jwa nan kèm pou lanmò a se sak fèm pa abiye tou de nwa anben jodi a nou prale chante Libera manman kaka sak rele Patricienne bouda mouch bouda bouton bouda watè bouda gal bouda kalkè bouda pyan bouda dat bouda egzema nou pral chante mès sa nan non Bondye tou vivan an. Patricienne nou pral nou genyen madam Louma ki pral fè yon biografi de Patricienne pou nou menm dans la gloire de Dieu. Pou nou ka konnen, pou nou ka wè tout bagay dans la gloire de Dieu. Nou konnen Patricienne se yon jèn ayisyèn ki te an Ayiti. Anben nou pral rele madam Louma pou vin pale dans la gloire de Dieu. Frè e sè, lapè Bondye ansanm avèw. Anben jodi a nou genyen mwen menm madam Louma ki pral pale dans la gloire de Dieu. Nou konnen Patricienne se yon jèn ayisyèn, yon manman kaka, yon bouda mouch, yon bouda dat, yon bouda egzema, yon bouda watè, yon bouda bouton, yon bouda pyan. Ki sou Facebook la la ki ap anmerde moun Pòdepè pandan se tan moun Pòdepè pi byen pase yo paske manman kaka fè konnen tout moun Pòdepè se yon ekip moun lèd. Patricienne ki se yon jèn ayisyèn bouda bouton bouda dat, tann mwen yon segond banm mete telefòn mwen sou silans. Patricienne bouda bouton bouda dat bouda egzema bouda watè bouda pyan bouda kalkè bouda Oh epa boudal te gen sifilis tou bouda sifilis anben jounen jodi an nap chante libera nou tout mete rest in peace anba live la RIP pou patricienne Patricienne ne le 12 décembre 1921 li mouri le 5 février 2021. Patricienne se yon manman kaka ki te konn manje anpil kaka ansanm avèk djòl li. Li manje kaka, li bwè kaka epi tou lè l vomi kaka li ouvè tou bouda l avèk tou koko l li lage kaka nan tou bouda l ak tout tou koko l paske tou bouda ak tout kaka Patricia prèske plase menm kote epi tou l te konn fonksyone a tou lè 2. Se sa k fè tou lè 2 gen menm dimansyon longè, menm lajè. Patricienne se yon manman kaka ki gen yon tete, tete sa rive sou nen krèk li. Paske tete l si tèlman long, tete l tankou yon fistibal. Patricienne te genyen 3 timoun. Li jete 2, li kenbe yonn. Lòt la jiskaprezan li an Ayiti l ap manje kaka. Patricienne te ouvè djòl santi l la, l te di tout medam Pòdepè yo, tout limena Pòdepè, tout gran fanm Pòdepè, tout gran lam de limena Pòdepè ki gen kay nan Nouyòk, ki gen plizyè machin k ap byen vire, l te fè konnen se moun lèd yo ye. Anben, jounen jodi a, m ap met ansanm avèk tout limena Pòdepè anba live la la pou nou chante Libera Patricienne, manman kaka bouda santi. Maten, midi, swa, bouda l gon dlo postim santi k ap soti ladan l. Anben, jounen jodi a, mouri l mouri a la, nou tout byen kontan paske li pral kouche. Bouda dlo santi sa k te konn ap pede anmède nou sou Facebook la, ki fè nou pa ka respire maten midi swa a, anben nou gen yon solisyon, nou jwenn yon souf ansanm avèk dlo bouda santi a. Èske w konprann? Anben jounen jodi a la a, mwen menm Madam Lorma, m ap fè w konnen Patrichièn mouri, li mouri, li mouri nèt. Yon moun ki vle resisite l sou Facebook, sa se bagay ki regade w. Anben li mouri, li mouri nèt, mete rest in peace pou Patrichièn. Patrichièn gen yon nen vonvon, Patrichièn gen yon fòm anana tèt anba paske anba l pi piti ke anlè l. E Patrichièn toujou ap sot tonbe. Lè konsa li fè konnen se toudi l toudi non, se tete yo k twò gwo nan lestomak li, sa vle di anlè l vin twò lou pou anba l, anba l pa ka kenbe pwa anlè l. Patrichièn te an Ayiti, Carel Pèdre te konyen l ansanm avèk yon berejèn. Aprè sa nou genyen Laplanta k te konn fè Patrichièn jwenn ti biznis. Biznis lan se lè dyaspora antre Ayiti, Laplanta fè Patrichièn vin souse zozo yo, vin konyen ansanm avè yo pou 1000 goud, lè sa 1000 goud te fèk alamòd. Aprè sa nou gen nan lis la Guy Wewe k te konyen Patrichièn ansanm avèk yon mikwo, paske Patrichièn te gen foli pou l travay antanke animatè. Mezanmi nou di animatè se paske Patrichièn ou di jan maskilin paske li madivinèz. Plizyè fwa yo bare l ap fè madivinèz, Patrichièn se yon moun ki gen anpil pwoblèm, Patrichièn nou di w ale avèk tout pwoblèm ou yo te gen sou Facebook la anba tè. Nou pa bezwen w, nou pa egrèt ou, nou byen kontan dèske w mouri rest in peace. Anben jounen jodi a la a n ap selebre ansanm nou trè kontan tout moun Pòdepè m yo k anba live la voye ti tonton kè voye ti kòkò nwa paske se yon antèman ke n ap fè nou fè antèman koulè nou pa nan afè moun ki pral abiye an nwa pa gen abiye an nwa se abiye an koulè paske se yon manman kaka se yon madivinèz trip santi bouda santi bouda chawony bouda kalkè bouda pich bouda egzema bouda postim ki mouri nou pa sipoze ap kriye anba live la se mete ti tonton kè ti tonton fache pa gen ti tonton kriye pa gen ti tonton tris ki pou anba live la. Aprè sa lè nou ale nan atik 18 nou vire paj la, Patricienne te resi vin jwenn yon dyaspora pandan l te vini Miami l te gon viza. Dyaspora li mare dyaspora nan yon zòn ki rele Gran Gwav ka yon ougan ki rele Ti Gele ki mare gason ki fè gason te bay Patricienne rezidans 2 zan. Patrichièn nan Miami li fè konnen li te yon doktè pandan se tan manti li pa doktè vre. Gon lè l te ouvè djòl santi l la djòl kayiman l lan djòl kalkè l la l te fè konnen tout moun k ap travay ak ti granmoun se kaka y ap manje. Pandan se tan Patricia manje kaka maten midi swa paske Patricia se rejè kaka se ma kaka se ji kaka se restan kaka. Anben nou konnen Patrichièn se yon epav ki te gen foli pou l te nan fanatik Blondy. Anben li pa t kite sa pase byen paske li anvyez. Yo choute bouda l kounye a la l al tonbe nan kan Flonischen. Son kesyon de nwèl ale nwèl tounen k ap fèt sou Facebook la tout se myanm myanm kaka chat tout se kaka k ap fèt tout se kò w k ap sal. Anben Patrichièn gon maladi nan fant tete l se paske fant tete l toujou fann se sak fè Natacha Lafontan te rele m nan telefòn li te di m pa ka bay manti Natacha Lafontan di m konsa li menm li gwo se vre men fant tete l santi bon paske fant tete Patrichièn gon riyèl tout moun gen riyèl nan bouda pye yo Patrichièn gen riyèl nan fant tete l. Se sak fè w wè Patrichièn anvan l moute Facebook fò l spre figi l a on spre ki fè tout figi l parèt menm koulè paske l plen jijiri nan figi l epi tou l gon nen minoval. Mezanmi jodi a nap fè w konnen Patricienne mouri le 5 fevriye 2021. E Patricienne ne, li te fèt le 12 desanm 1921. Si yon moun ka fè matematik, w a fè matematik pou wè ki laj Patricienne genyen nan moman an. 1921, enpi tou li mouri 5 fevriye 2021. Jodi a la nou genyen Legliz de Dye. de Facebook ki dirije pa Pastè Mendelina Joly. Anben jodi a la n ap vide dlo sou tèt Patrichièn pou l ale ak tout kalanbè, tout madivinèz parèy li yo, tout djòl santi parèy li yo, tout kokorat parèy li yo, tout res flan kaka, vlen kaka, rejè kaka. Tout sipoze ansanm ale avèk Patrichièn. Nou vide 3 gout dlo sou sèkèy Patrichièn pou Patrichièn al fè kaka anba tè. Se pou l pran tout kalanbè k t ansanm avè l sou Facebook, tout rejè kaka, tout vlen kaka, tout ma kaka, tout ji kaka, tout restan kaka, pou l ale ansanm avè l.